Yo fè fire. La, guys, se la yo, se pwodui ke yo fè a la men. Mami. Paske moun sa yo pa sèvi avèk elektrisite. Epi yo pa sèvi avèk machin. Yo pa sèvi avèk machin, ok? Tout sa yo fè a la men. A la men, yeah. So, nou wè li, tout se bagay ke yo prepare a la men, ke y ap vann la, ma chérie. Nou wè, kèlkeswa sa w bezwen a la men, ou kapab jwenn li, paske yo pa sèvi avèk elektrisite, guys. Pa sèvi a machin. Tout afè yo se men. Se a men yo fonksyone, ok? Yo kwè nan natirèl. For camping. Yeah. Pa e mayi lè w rive pou boukannen? So guys, nou achte anpil mayi. Wè. Anpil mayi. Non, kat sèlman ou mèt. Yeah, paske non, nou menm nou plis. Nou anpil mayi. Pral pote. W ap pot mayi sa. Ou mèt pran bag 6 pito. Paske ou konnen. Thank you. Oh, paske Florida gen mayi. Li touye madanm Willy. Avoka. Li touye madanm Willy. Demen swa, si Dye vle pou m fè chicken boukannen a mayi boukannen. Guys, men mayi. Hey. Ou tande? Barbecue, nan w ap vini? M ap vini. Si m pa t ap travay lendi, m ta pral avè nou. Oh, bon, oh, e tout sa te pran balòk pou nan machin mwen la kè pou. Ale la. Pou kraze machin mwen plis. Afè a, oh. Sa e pa Junior? Kote l pral la? Li te bliye kèk bagay. Kote pit, an lage pit machin nan la. Nou kite al pou kont li. Sa Junior gen? Ou tande? Kote l met telefòn li te poze l yon kote? An ben antre avè l non pou n ka. Ou pa konn ki kote l. Al rele l. Al rele l. On sèl pitit gason mache la, nou konnen m ap koute nou. Non, se Chantal ki pral rele l. Non, paske se li ki pran telefòn nan ki fè l ale, ou pral rele l. Machè, ou konnen ou prank Junior, Junior prank ou. Ou pral mennen, ou pral chache Junior kote li a. Paske se yon sèl pitit gason fi a genyen. Kounye a pou kite fi a, pitit la al pèdi anndan gwa mis la la. Talè yo fèmen l anndan, li gentan 4 è. Tande sa m di w? Li rive devan, li devan ice cream nan, li rive devan ice cream nan, kote kiyè yo ye a, li mete l epi l vire. Ice cream nan retire nonm li. Kounye a, olye yon lòt moun pran l, m pran l voye l anndan valiz mwen, m sere l. Kounye a, m pa t konn si li pral kouri al dèyè l. M pa wè sa, li gentan rive twò lwen. Non, m byen kontan wi. Alò m pa pral chache l. Gade, e lè l rive nan machin nan, chak timoun yo pran telefòn pa yo, nou pa ka jwenn pa l la. So guys, youn nan ti timoun mwen, timoun nou yo, yon ti neve mwen, li pran telefòn li, li lage li, li lage li nan so a, sa w te vle ranje? Tout kote pou pa mete m yo w ap wè. Pa mete w? Ou pèdi pou 10. Ou pèdi kòmanse priye. Wouyy! Jojo. Ti fi sa pa gen respè pou marenn ni. Manchè, sa m ye pou ou? You know I love you. Sa m ye pou ou? My nenen, of course, nenen. Ah, you are nenen? Yes, nenen. Ou pa bezwen mwen pèdi tan achte telefòn chè ba yo. Telefòn chè ba yo. Ba yo. Depi devan ice cream nan, nou lage l devan ice cream. Nana gentan pran l. Nana al chache li. Amalo China. Li lage l anndan biznis la, epi li vire l ale lakay li, kite l anndan biznis la. So guys, se tou pou jodi, ok? So, nou sot nan Amish lan la. Fin montre nou tout bagay. Men ti pitit sa ki pran telefòn li lage l, li bay telefòn nan pou ice cream. Li bay telefòn li pou ice cream. Kounye la, yo prank li, yo fè l kouri al chache telefòn nan. Kounye la, e pa mwen k prank ankò, se Junior a Nana k prank. Paske Nana k al chache l. E, an? Because you thought it was funny, Nene? Yeah, it is funny. You're not gonna go to heaven. It is, oh, really? Yes, because you're laughing. It's funny. Because you prank Junior. Chantal prank you. Yeah. Tati Chantal prank Junior. Yo prank Junior. Se paske m byen konnen telefòn nan, e sa k fè m pran l, si m pa t byen konnen l, m pa t ap janm pran l. So guys, se te konsa pwogram nan te fini nan Amish lan la. So kounye la. The camera, you know? You don't see how dirty your car is. Naturel ice cream. So, redi sa w t ap di a Chantal. Li pa sou ou mèt pale. Say the goodbye. On sèl bagay m konnen, ice cream nan prèske pa ka fèt san machin nan. Paske m pa wè. Oh, of course li ka fèt san machin, w ap ban m la. So, guys, se te konsa pwogram nan te ye nan Amish. Kounye la nou nan wout n ap retounen kounye la. N ap retounen. Nou wè se nan konpayi Amish lan ke nou soti la. So kounye a ban mwen, m pral vire telefòn nan pou nou kapab wè zòn nan byen. Anpil mayi yo plante, anpil jaden. Bebe, ou vire li. See their house. So guys, nou wè, sa se, kòman yo rele bagay sa? The Amish village. The Amish village. Se mouton. Mouton? Mouton sa yo ye. Kot cheval la? Oh, oh. Non, paske m te okipe nou lòt bagay. M t ap montre. Nou wè anpil pye mayi. Sa yo se mayi. Si m te jwenn mayi a depi maten, nou t ap, al pou konnen mayi Kanada. Wout la twò, vizit la twò kout. Twò kout, ya. Guys. Yeah, se yo menm sèlman k rete nan zòn sa yo. Sèl yo menm. Zòn sa yo, se la yo gen bèf yo, yo gen tout bèt yo, e la yo kenbe yo. E yo, pa gen elektrisite nan zòn sa yo. Oh, wow. Nou wè mayi yo, guys. Nou wè? Jaden mayi, chan mayi. Lanp, balèn, lanp. Yo limen lanp a balèn? Oh, wow. Yeah. Tout sa yo la, yo gen slow down, men kan l ap slow down. Genlè l ap pale ak timoun yo. Wè cheval yo la. Ou pa wè, gade kay yo pou wè. Ou wè kay la, gade pou wè. Ou wè dèyè do l, men dèyè a. Byen senp. Èske ou wè, èske ou wè gen yon kouran, gen yon fil kouran k antre ladan yo? Pa gen fil kouran. Pa gen yon fil kouran k antre ladan yo la. Ou wè kay yo? Ou wè kijan yo ye? Yeah, tout sa anndan la se kay poul, wi. Yeah, m wè poul yo. Anndan la e kay poul yo. Woy, gade jaden. Ay, kalabòs nou ye la, ok, boo? Kalabòs. Kalabòs, wi. Nan zòn kay Clévo a nou ye la. They have a water tank. See the water tanks? Clévo, Clévo. Clévo, slow down. Gade yon chofè, mesye. Chofè sa pale twòp. Yeah, li bare paske genlè l ap pale ak timoun yo, l ap montre timoun. Genlè sa yon izin ki la, izin yo fè. Sa, yeah, sa nou konn pase, nou konn wè y ap tire, y ap tire bèf? Y ap tire bèf. Oh, wow. Yeah. Ice cream sa se avè lèt bèf, wi, sèlman yo fè. Oh, yeah, uh-huh, yeah. See the water tower. Kay sa, yo tire bèf anndan. Se vre, paske m t ale nan Maryland avèk. The cow. Wi, wi. All the way over there, gon pil, gon pil bèf lòt bò. Ba, toujou menm. Lòt bò a gen cheval. Lòt bò a gen cheval? Bò isi a se bèf lòt bò. And what is the little ones? Those are goats. Oh, goats and goats and everything. Goats and cows. Oh, yo lòt bò, yo lwen, Yeah, those are. Gade devan, Sasi, gade devan. Ok, ok. Pran yo byen la. Bon kay pou mwen, wi. Tout tè, wi. Yo pa bezwen w non, cheri. Oh, playground. Ou konnen y ap bezwen w? Yes, ou pa p achte l la, paske ou pa ka. Paske ou pa ka rete. Oh, look at the lady friends. Tè bò isi a p ap chè, ou konnen. Tou kòm tout gen chè, wi. Oh, see one house all the way down there. Oh, ki, oh, sa se pwa, wi, sa se pwa, wi. Sa se pwa, wi. Eh, pwa. Pwa, pwa nwa oubyen pwa bè? Non, sa sanble pwa, pwa. Youn ladan yo. Sanble pwa nwa. Ni pwa nwa, ni pwa bè, ni pwa wouj, tout se menm jan yo ye, sisi. E lè l donnen, w ap konn ki pwa. Ou wè sa, Tout se menm jan yo ye. E menm jan yo ye. Menm jan fèy yo ye. Ni pwa bè a, bon, ni pwa nwa, wè jis kote la. Yeah, wè, pa ti pwa, non? Tout se pwa yo ye, mes chéris. Bon, sa, ou gen plis pwa konsa. Sa yo, m pa vle l al tèt anba, m ta vle fè l konsa, men gen de fwa m konn fè l konsa, videyo a soti tèt anba. Upside down. So, Lè soti tèt anba yo, lè soti tèt anba yo, tou wè w son moun tèt anba. Nou wè jwèt yo fè yo menm pou timoun yo, a la men. A la men. Lè moun nan voye videyo a tèt anba, yo tou wè w son moun tèt anba. Pa konnen ki moun nan la. Fat. Lè Ketura kòmanse manje pa l la, li wè pa m nan, e pa m nan vle, pa vre? Kounya m switch avè l. M ba l pa m nan. Kounya l fin ba l pa m nan. Ketina menm pran pa l la pou l al jete. Mwen di konsa, tan pou les biens de Dieu gaspiye, pito tou lè gwo trip pete. M ap manje tout. Ebyen se sa k rive m la. Ki fwa m toujou gen ice cream nan men. Men cheval la devan w lan, sesi. Men tay. Pa, atansyon, ale dousman paske. E lè ta ye. Timoun yo lage dèyè a pou kont li. Gen de lè yo voye men ba ou, lè yo wè w timoun yo. Oh, timoun yo, ok. Men yo pa pran lòt nasyon tou? Pou fè kisa? No. M pa wè, m poko janm wè. Yo di m kwa se yo te ansanm, ansanm yo ye. A ben, frè, kouzen, tout. Yo gen dwa konsa. Yeah. M pa wè yo avèk lòt moun. Ni lekòl, yo pa al nan lòt lekòl, non. Se yo fè lekòl pa yo. Yo pa al nan lòt lekòl, yo pa al nan okenn, yo gen legliz yo, yo gen lekòl yo, yo gen. Oh, yo pa an afè, oh. Non. Poukwa sa, yo pa pran lòt moun? So guys, se nan kan Amish lan nou ye la, ke n ap pale nou de Amish, n ap montre nou kòman yo fonksyone, ok? La nou konnen ke Amish yo pa fonksyone menm jan avèk nou menm. Bèkan nan, e pa yo ki fè l, non? Hein? Yo ka fè bèkan nan tou? Bon, timoun k ap kouri bèkan. Yo ka fè bèkan nan tou. Yo konn fè l tou. So, men kòm bèkan nan li menm. Yo fè kabwèt yo. Yeah, bèkan nan pa gen elektrisite ladan, li pa gen anyen k ap deranje yo. Se yon bagay espòtif li ye, yo ka toujou gen, itilize. So guys, sorry, se konsa bagay la ye. So moun Amish yo, se konsa yo fonksyone. Y ap gen ladan yo pran, wi. Pataje videyo sa a, depi yo kite al nan lòt peyi, y ap pran lòt nasyon. So, e pataje videyo sa a. Wè sa, wè se yon izin li ye. Ba yo fè ba yo, m pa konn sa yo fè la, but wè se yon izin. Se yon izin, yo wè cheval yo gen souman. Souman la yo, I don't know what sa yo fè la, but. I don't know. Yeah. Wè, tout lòt bò a la, yon gwo izin sa, oh, ba wè yo fonksyone, y ap travay la. Epi yo mete yon sèl kalite rad chanday. Ala men yo kout ti rad yo. Depi ou wè yo, depi ou wè yo, ou konnen. Ou konnen se sa. Ti chapo. Ayiti machin pa nou pou nou pa monte. Bon ti machin se, men. Pou nou pa monte nan machin nèg yo. Wè se si. Wi, mwen li, wi. Wè li? Wè, èske ou wè? Yon sèl pye. Men, l ap pase soulye tou pou ane a. Wè, monchè. Pase w ap woule pye w nan atè sa la. Atè wòch sa la. Guys, nou wè pye mayi yo. Se mayi yo. Chofè a kouri twò rapid. So, m pa ka montre nou mayi yo byen. Ah, dat w ap montre mayi la. Si yo pa konn mayi, pa fòt mwen. Ah, wey. So guys, share, like, abòne avèk channel la, wi, ok? Abòne avèk channel la. So, di yon lòt zanmi ni, ok? pataje videyo m yo. Mes chéris. Ou konnen m pral kòmanse fè videyo an anglè. Paske tankou jan de bagay sa yo, moun, moun. We didn't stop the video yet. Oh, yeah. Oh wi, guys, m te bliye. Bon. Gade yon pwoblèm. Sa li la. M ap pale lòt koze epi videyo m ap mache. So, guys, se jan m di nou an. Oh, Lord. Se jan m di nou an, pataje, share, Share and like. Like, ok? Subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Oh, yeah. Bon, yo subscribe mwen, paske m gentan a 1700, 1000, yo. Sa w fè jodi a, wi? 1750. Sa w fè jodi a, wi? Non, subscribe m ap pale, wi. Se pa videyo, non. Sa m fè jodi a, sa m fè jodi a. So, guys, Bye. Bye bye, ok? Bye bye, ok, guys. M ap tann nou pou yon lòt videyo, ok? Bye bye.